Santi w la? Kòman w santi w? M gen anpil mal. Ou gen anpil mal? Tèt la ap fè w mal? E kot manman w? Manman m rele Christela. Kote li? Li vle vin jodi a? Kot manman w? Li vle vin jodi a? Li te gen, li t ap bay bebe tete. Li t ap bay bebe tete, kounye a mwen li t al dèyè l. Kot manman w kounye a? Manman m rele Christela. Kote manman w? Li pa vin avè nou jodi a? Eti? Manman w pa vin avè nou jodi a? Li vin avèk matant mwen. Kote li? Kot manman w? Men manman m chita. Kiyès? Moun ki avèk bagay blan? Wi, li rele Christela. Ou asire w se li ki manman w? Wi. Paske nou vle ba yon, paske nou pa yon bagay se pou ou menm nou vle bay manman w li pou manman w ka gen nan men l. Wi. Ok. Rele, rele yo pou mwen, rele manman l pou mwen kounye a. Manman tifi a. Manman tifi a. Mwen kite l wi. Vini non. Nou di moun tonton pa kite moun bagay la. Moun sa pa sipoze gen kontwòl mwen. Se ki jan w rele madanm? M rele Christela. E fon ti chita bò m, fon ti chita bò pitit la. Avanse. Wi, e sa ki pase ki koz dam nan, ou fè dam nan vin avèk pitit la oubyen ou pat konnen oubyen sa k pase? Ba moun yo verite. Se paske m te ti nouris, mwen gon mwa edmi, menm lèt la chèch m pa menm gen lèt pou m bay pitit la tete, mwen te di l vin avè l pou mwen paske m pat ka vini, paske pitit la yon timoun ki donmaje l ye, m bezwen yon èd pou m te ka fè operasyon pitit la. Pase bagay yo pa bon nan menm, papa pitit la mouri. Konbyen pitit ou genyen? M gen 6. Bon, pitit la domaje, bay zen, epi w ap kontinye ap fè toujou. Ou pa gen pou pran swen pou w ap fè toujou. Enben, lè w gen sa nan men w yo, moun nan vini n pale avè w, li di w konsa l ap okipe lòt yo, epi e manti l bay nik lage pitit la nan men w, li vire. Men si w gen pwoblèm, ou ka, si w gen youn, ou de, ou pran, ou mwen dwa. Men lè w gen 6, kounye a malgre sa w bagay, w ap di w ou pa gen, ou pa gen lèt, ou pa gen lèt tankou sesi sela. Men ou pa ka kontinye ap grennen pitit konsa tou non. Non, m p ap fè ankò. Kot manman w? Manman m rele Christ. Kote manman w? Kote li? Ki kote, kote manman w? Mèsi vre madanm. Ou mèt kanpe isi cheri. Pran lòt dam nan mwen pou m ka bay. Fè lòt dam nan mwen pandan m ap ba moun sa yo èd pa yo. Ou mèt fè l kanpe la. Hein? Non. Dam sa ki gen pwoblèm nan nan figi a. Non, sa ki gen pwoblèm nan figi a. Wi. Wi, nou te bay pou nou te voye dam nan ale maten an, nou te fè w konnen ke malgre l te bay anpil manti, bagay sa yo, m te ba li, m te ba li 800 dola. Vin, vin chita non cheri, vin chita la. E aktyèlman la nou ansanm avèk, nou ansanm avèk, nou ansanm avèk yon moun, ok, nou ansanm avèk yon moun, mèt ale cheri. E nou ansanm avèk demwazèl sa. E se ki jan w santi w jodi a la? M santi m anfòm gras avèk NBS. E m di yo mèsi anpil. Oswa mwen m trè kontan paske sa m te bezwen an m jwenn li. Gras avèk NBS m ap ka al fè scanner pou m fè operasyon an. trè kontan. M pwomèt nou, m ka pran nimewo mesye a. Pou m ka, swa lè m fin fè scanner a oubyen lè m fin fè operasyon an, pou m ka fè l fè yon, menm yon ti kal videyo, pou m ka montre nou. E m te mande nou 5, m jwenn plis ke sa. Mèsi anpil. Ou jwenn plis ke sa, e nou chanje kòb la pou an dola. Kòm sa li menm li gentan bagay tou nou ka di l, ou te mande 5, men nou ba w lòt kòb ayisyen. Wi, men m jwenn ayisyen tou. Wi, men nou ba ou 7. Wi, nou ba w. Kòm ou gentan bay kòb la, nou ba w, ou te mande 5, nou ba w 7. Wi. Se jis an ka ke si l ta monte. Wi. E nou menm nou di w sa, nou gon bagay nan men nou pou ou konprann. Wi. Paske nou gon bagay nan men nou. Wè nou di w sa. E sa k fè ou pran nimewo telefòn. E nou gon bagay nan men nou. Ou konprann sa vle di nou menm, sa k fè lè w sipoze tcheke, ou te sipoze tou tcheke yon ti telefòn. Ou konprann? Paske nou menm nou vle konnen ke kijan w ye, se trè trè enpòtan. Wi. Ou konprann? Men, jodi a la, pa gen souri, ou ka ba nou yon ti souri, wi. M di nou mèsi anpil. Gras avè nou, m panse ke m p ap dòmi avèk doulè ankò, m p ap dòmi pou lè moun panse m ap dòmi, se kriye m ap kriye gras avèk NBS. Mèsi anpil. Èske w te panse sa t ap fèt konsa, rapid konsa? Non, m pa t panse sa t ap fèt. Pou mwen, m panse m t ap pran tan, men. Non, m te gentan di w sa. M te gentan di w sa, wi. Depi w wè m di w yon bagay garanti. Ou konprann? M te gentan di w. Ou wè maten an, m leve granm granm bonè. Si w a voye kòb la, m chache pou m al chanje. Imajine w pou w chanje yon kòb, pou w chanje 700 dola. Se paske mwen m te vle ke m pa vle ba ou l an ayisyen, m vle ba ou l e m pa bezwen di kantite ayisyen an, kantite ayisyen, men mwen pa ta espere sa tou. Non. Ou konprann? So, kounye a la, e nou kontan dèske w souri. Men jan nou di w la, e sot a midi chak, paske te gen anpil moun ki souse pou ou. Non, gras avèk NBS, kè m kontan. Gras avèk NBS. E m di tout moun ki te ede m yo mèsi anpil. E sa k pa t ede m tou, sa k, m konnen nou t ap ede m tou. Wi, petèt gen kèk moun ki bagay pou transfè. Wi, gen anpil moun ki pa gen, men gen bokou moun ki ede. Sa k fè nou di konsa ke tankou gen kèk moun ki di y ap voye transfè, n ap tann toujou. Sa k fè nou bezwen fè yon fason. Anfèt tou, si nou, pafwa moun ka rele m ou ka pa jwenn, paske anpil moun ap rele m. Sa k fè tou, si w ta rele ou pa jwenn mwen, se pou w vini. Ou konprann? Se pou w vini paske se pa yon bagay kote m ta di w nou fini ansanm avèk ou. Se pou nou eseye ede w tout fason ke nou kapab. Ou konprann? M di nou mèsi anpil e ke Bondye ba nou bòn sante pou nou toujou ede plis moun toujou, pou l fè nou jwenn plis travay, pou nou travay plis, pou nou ede plis moun paske gen anpil moun ki nan bezwen menm jan avè m. M di nou mèsi anpil, mèsi, mèsi, m p ap janm sispann di nou mèsi. Mèsi anpil. E nou tèlman kontan nan moman sa la. Tèlman, tèlman nou kontan nan moman sa la. E nou tèlman, tèlman kontan. E m panse ke e se yon gras. E m panse, èske w te panse te gen anpil Ayisyen ki te renmen Ayisyen parèy yo konsa, tankou nan nivo ke jan moun yo te sousye pou ou, jan moun yo pote sekou pou ou, èske w te janm panse tankou, paske ou di ou toujou santi ke moun abandone w, moun imilye w, paske w ap gade pou w wè la li fè m tris pou m wè ou pa janm gen yon manman k parèt, ou pa janm gen yon sè k parèt, pou w ap vin yon kote konsa pou w pa gen yon manman, sa fè m santi ke manke ankadreman, manke, menm si nenpòt sa moun ta di m, si w dakò NBS mete, mete wi, m santi manke ankadreman, paske mwen m ta gen yon sè m, m ta gen yon frè m ki ta nan yon sitiyasyon konsa, kote ki k ap soufri konsa, li vin sot lekòl, li vini. Pou w ap tounen la ankò. Kounye a ou menm si w kite w al pran ba ou kite yo manje kòb sa nan men w, paske ou wè m fè videyo, pa vre? M fè videyo e m di w gon lòt sipò, m pa lage l nan men w. Ou konn poukisa m pa lage l nan men w? Paske m pa vle ke pou l al gaspiye. M vle tankou si pa egzanp ou vin kote nou ankò gon operasyon, m sipoze ka di w konsa ke men sa. Èske w wè sa m vle di w la? M sipoze ka di w men sa. M lage yon bagay kote m konnen w ka fonksyone, monte desann, yon bon kou l ye. Ou konprann? Sa m ba ou Ayisyen, ou janm manyen sa deja? Non. Ou konprann? M konn wè l men m poko manyen l. Ou konn wè l? M poko manyen l. Ou poko manyen l. Anben, NBS fè w manyen l. Egal sa k fè nou di w sa, ou mèt jan m di w la, m pa janm konn fin avèk moun. Ou konprann? Bondye pa konn fin avèk moun, moun k ap fè travay Bondye pa konn fin a moun. So, m jènman, m di tout moun ki la mèsi anpil. Sa vle di se fè sa w kapab demwazèl, tande. Jere sa toujou fon fason. Paske mwen menm, ou ka wè kèk jou la wè m pa la, paske m ka al diferan kote. Men pa janm dekouraje. Depi w gon bagay, ou ka toujou tcheke, sou nan sa nou toujou ye. Toujou tcheke, menm si w ka wè 3, 4 jou pa toujou tcheke. Paske nou vle bay moun yo, ou konprann? Nou vle, ou konprann? E m di w sa, m te ka lage plis nan men w. Men se jis, m pa vle kote ke si w vin gen yon pwoblèm, ou konprann, si w. Paske aprè operasyon, m panse m ap ka bezwen kanmenm. W ap bezwen èd, w ap bezwen èd. Sa fè mwen m bezwen pou fè skannè a. Mwen m pa ka tann pou fè skannè a pou yo di w sa k ap fèt. E sa m bezwen konnen, paske m pa ta vle, tankou soufri. Alhamdoulilah, ou konprann, so, m kontan. E jan nou di w la, nou menm nou toujou la pou nou pote w sekou, toujou la pou nou ede w, ou konprann. E fon jan, pa dòmi sou li, ok, fè skannè a, ou konprann, pou ou menm, pou Bondye li menm, depi nou menm nou deja fè pati pa nou an. Paske m desanm pa t dòmi, m pa ka tann pou l jou, m ka jwenn kòb la pou m al chanje kòb la pou m ka ba w kòb la an Amerik. Egal, jere sa. Egal, ki dènye mo w ta renmen di Ayisyen ki gen bon kè ki te ede w yo? Mèsi anpil. Ke Bondye pwoteje nou. E ou menm tou, m di w mèsi anpil tou paske ou te tande m. Paske gen moun ki tèlman mechan ki pa t menm tande m menm, men m di w mèsi anpil. E mèsi avèk tout Ayisyen m yo, kèlkeswa kote nou ye a, mèsi anpil. Bon, m pa jwenn mo m te ka di nou ankò. Aswè w ap dòmi. Aswè m ap byen dòmi, mèsi anpil. Aswè w ap byen dòmi, ok. Èske ou pral lopital la demen si Dye vle, non ou pa konnen? Non, demen samdi. Demen samdi, ok. M ka al lendi si Dye vle. Lendi si Dye vle. Fòk ou ale. Fòk ou gade pou w wè kijan ke w ap pede al jwenn moun yo pou w malad konsa. Ou ta parèt devan moun, fò moun nan ta gen konpreyansyon, konpasyon pou ou, l ta di, ok, m wè w malad, m ap ba w 500 dola. Ou wè malgre ou parèt devan moun sa yo, Doktè sa yo, se ak kòb yo annafè. Ou konprann? Egal, pa gaspiye. Pa gaspiye. Sonje ke lè pou te fè sa, menm moun ki pral mande w yo, wè si gon moun ki te mennen w, ki vle yon bagay, k ap mande w, pito fè m konnen. Rele m fè m konnen, mwen menm m ap di l te pa fè tèl jan, mwen menm m ap fè yon jès avèk moun nan. Pa al bay li, pa gaspiye l. Paske ou konprann travay la difisil pou mwen. Paske depi m kontre yon moun, m fè yon lavèl, m te mèt te ede tout fason. Depi yo wè moun nan, sa pou moun nan fè l pa fè l, pifò moun pral di, oh men entèl entèl moun te ede a wi. But kounye a kòm nou gen plis moun k avè n tou ki kwè travay la tou egal. Pase yon bòn. E m swete nou pase yon trè bòn nwit, piske m prale la. Ke Bondye pwoteje nou. Mèsi anpil. Mèsi, mèsi, mèsi. Ya, m pran nan 2 fo manman wi, 2 fo manman wi, 2 fo manman. Tou lè 2 sou blòf. Wa kwè m bay la. Dezyèm manman tou sanble avèl. Ou ka ale wi.